Dèfwa mwen menm, m konn gen ti dout, m ap priye, m ap di Bondye, èske se moun sa w vle pou mwen? Donk kisa m pral ka ofri l? Florisiane se yon fi ki gen afeksyon epi li demoutre m ke li renmen m anpil tou. Pafwa te konn ap toujou poze m kesyon èske m ap ret ansanm avè l pou jan l ye a paske li p ap ka lave pou mwen, li p ap fè manje pou mwen. Oh Jackson, ou se kè m, ou nan kè m e w ap toujou nan kè m. Mwen renmen w anpil, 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 anpil. M ap mande Bondye pou li toujou akonpanye nou, akonpanye w sitou, paske m konnen moman yo pa fasil, ni bò kote pa w, ni bò kote pa m. Men m ap mande Bondye pou l fè n favè sa a, pou li toujou gide nou, e ke lanmou nou an kontinye jan l dwe kontinye selon Bondye. Mwen ak fiyanse mwen, nou rankontre 2019, paske pa gen yon dat egzak m ta ka di. Men oparavan, mwen menm te konn wè, nou kwaze rega, nou kwaze plizyè fwa, ok. Men, kòmsi nou pale, se o debi de mwa dout. Epi kote nou ta fè yon ti dyalòg, pa mwen menm sèlman, li te chita sou do lakay li, li rete pa dèyè lakay mwen. Li konn vin sou balkon an tou pre lakay, depi l sou balkon an, li fas a fas ansanm avè m. Epi matant mwen, tonton m, nou konn toujou ap bay dyalòg ansanm avè l, n ap pale. Nan se yon jou konsa, epi matant mwen fin pale avè l ansanm ak tonton m, epi yo desann anba, epi yo kite sèl mwen ansanm avè l ap pale anlè a, detan n ap pale, n ap fè echanj mo. Se konsa nou rankontre, epi li pale avè m, nou pale, nou chanje nimewo telefòn, nou pale sou Facebook. Nou kòmanse kenbe menm dyalòg la, nou pale nan telefòn, epi m ap pale ansanm avè l, m ap mete may tankou m bon flannè. Epi se konsa li kontinye pale jiskaske nou arive renmen 17 out 2019. Donk se yon eksperyans pou mwen ki bèl, paske Bondye mete l sou chemen m. Li se yon moun ke m renmen anpil. Li menm tou li konn sa. E ke m fè tout sa ki depann de mwen, malgre andikap mwen, sa pa anpeche m ka renmen l jan pou m renmen l menm jan ak nenpòt moun. M mande Bondye pou l te ban m yon fi, pou m te ka viv jan ke l bezwen m viv la, paske oparavan m te konn fè fi, m pa t konn tèlman rete ansanm avè yo. M te mande Bondye pou l te ban m yon fi pou m viv, pou m pa wè nan lòt fi ankò. Men se nan apre lè m fin batize, m al batize menm lè ansanm avè l, epi lè m fin batize, m wè sa m te mande Bondye a, e li Bondye fè m reyalize nan vi m. Paske depi lè m fin batize a, m pa wè nan lòt fi ankò. Jan m te mande Bondye la, e konsa Bondye fè pou mwen. Epi n pataje ide nou, epi m fè l santi tout sa m wè nan li ke m renmen, menm ke li jan li a, li konn fè m santi èske m ap rete avè l vre paske li se yon endikape, m toujou fè l santi se pa sa ki enpòtan, se vi mwen ansanm avè l la ki enpòtan paske se chwa ke Bondye vle, Bondye fè m santi se sa ke l vle pou mwen epi m jis fè wout la ansanm avè l, se pa jan ke li ye a ki pral fè pa ret ansanm avè l. Dèfwa mwen menm m konn gen ti dout, m ap priye, m ap di Bondye, èske se moun sa w vle pou mwen? Donk kisa m pral ka ofri l? Men o fil di tan, diskisyon, nou fè anpil deba, nou pale anpil de sa, epi nou fini pa reyalize ke li bon, piske nou ka antann nou e ke nou gen konsèy Bondye ki sou lavi nou, gen men Bondye sou lavi nou, nou deside fè yon vi ansanm. Florisiane se yon fi ki gen afeksyon epi li demoutre m ke li renmen m anpil tou. Pafwa te konn ap toujou poze m kesyon èske m ap ret ansanm avè l pou jan l ye a paske li p ap ka lave pou mwen, li p ap fè manje pou mwen, èske m ap ka ret ansanm avè l vre? M toujou fè l santi e pa sa yo ki enpòtan, paske gen moun ki nòmal, ki pran bòn mete lakay yo pou y ap fè manje, lave pou mari yo. Sa, menm ke l konsa, m ka fè vi m ansanm avè l paske se Bondye ki fè chwa pou mwen. Lè m avèk li, mwen santi m alèz. M santi se yon pwotektè paske li toujou ap ede m nan sans ke li kapab. Dèfwa, m konn ap fè yon bagay, li panse m pa ka fè l, li kouri ap vin ede m, men m di l non, pa bezwen enkyete w, mwen ka fè sa. Men depi l wè m pa kapab fè l, sa m bezwen an, li toujou prè pou li ede m. M konn ap fè djòlè pou li tou. Pafwa lè m al nan travay mwen, m konn ap di zanmi m yo, men kijan fiyanse m ye, men kijan li viv ansanm avè m. Nèg yo konn ap di, a, w ap ret ansanm avè l pou lè m ap montre foto l, epi m di nèg yo, sa e kòmsi sa e chwa pa Bondye l ye, se pa mwen ki fè l pou kò m, se Bondye ki fè l ansanm avè m. Epi nou te vin panse avèk fiyanse nou, fò nou fiyanse. M t al okay mwen fiyanse ansanm avè l. Nan moman Pak la, m fiyanse ansanm avè l, apre sa nou tou bay dat maryaj nou, ki lè pou nou marye. Epi nou met nan may nou 24 jiyè konsa, nou ta sipoze marye o non de Jezi. Epi Bondye ap fè tout bagay yo mache trè byen. Jackson, m ka di se lòt mwatye Bondye te sere pou mwen an. Christiane toujou renmen m. Pafwa tou, lè m pa bò kote Christiane, li pa santi l alèz. E lè m bò kote l, li santi l alèz paske lè m bò kote l, li kè l kontan. E lè sa a, tout bagay vin klè pou li. M met limyè nan kè l lè m bò kote l. Se kòmsi Christiane se te mwen Bondye te prepare pou li. A 100%, nou renmen. Li renmen m, mwen renmen l e ke Bondye mete l sou chemen mwen. Mwen santi m byen lè m avèk li e ke li menm tou li konble m nan fason pa li. Tout moun pa pafè, wi se vre, chak moun gen defo pa yo. Men nou aprann youn, nou aprann viv ak defo lòt, nou abitye nou ak sa. Vi maryaj oubyen vi a, viv a de nan lyen maryaj avèk yon moun ki diferan de ou, se pa yon bagay ki fasil. Men m ap priye Bondye pou l fè tout bagay byen pase, pou l ede m, pou l ban m matirite, pou l ede m konble vid mari mwen, jan ke m kapab, jan ke li mete sou chemen m pou m fè l. M pa ka di m ap si, m ap sa nan ventan paske m pa konn demen, se Bondye ki omniprezan, omnipotan, omnisyan. Donk, mwen lese chwa sa, mwen lese pwen sa ba li menm, e ke li menm li va montre m, li va gide m kòman pou m fè. Pou tout moun kòmsi k ap viv a andikap ou pa, jèn fi, se vre nou ka limite fizikman, men entèlektyèlman palan, nou konpetant, nou gen talan, nou gen anpil bèl bagay nou ka ofri mennaj nou, sosyete a n ap viv ladann nan, oke. Donk m ap di nou, gen pran kouraj, rete nan lapriyè, fè chwa nou avèk Bondye, sesi ki vrèman trè trè itil. Di Bondye pou li gide nou, pou li fè ede nou jwenn yon moun ki renmen nou. Se pa yon moun nou ka renmen, men yon moun ki renmen nou pou jan nou ye a. Dèfwa nou konn timid, nou pè fonse, nou pè pran ris antre nan yon relasyon ak yon moun. Men se pa, se nòmal, paske si Bondye pa t vle gen dezi nou gen, nou pa t ap gen. Yn fwa ke nou gen dezi, nou santi nou ke nou ka renmen, donk priye Bondye pou li ba nou yon moun selon kè l, selon li menm. Paske si se li menm ki fè chwa pou nou, moun sa ap renmen nou e ke li menm an retou l ap satisfè. Donk, m ap di tout jèn fi yo, kouraj epi pran edikasyon. paran nou ap ba nou a kè, paske se pi gran byen, se pi gran eritaj ke yo ka kite pou nou.